W ap chèche yon biznis pou fè, men w poko wè kòman w ka kòmanse. Ane a fini, e sezon taks lan tou pral kòmanse. M pral ba w yon biznis ke w ka fè. Ke si w ta gen 10,000, 5,000, 3,000 dola, tan ke w al sere l labank, m ap konseye w fè yon biznis avè l. M ap konseye w fè yon biznis avè l. 1, pou ki rezon? Paske lè w kòmanse biznis sa, se vre, li gen ti pwoblèm. Men, aprann li avèk yon moun ki trè fò, ki trè konnen, l ap kapab ede w jere sa trè byen. Auction. Auction Access lan, se yon biznis ke w ka fè e k ap pèmèt ke w fè bon ti kòb. Tan ke w gon kòb w al mete l labank, achte machin, revann machin, se yonn nan yo. Si w bezwen machin, rele m. Si w bezwen kat auction tou, rele m. Bonjou, bonswa, non pa m se Kaliko. Nou la pou n ede w e gide w di w sa k ap bon yo. Jodi a nou prezante w yon biznis ki vrèman rantab. E biznis lan w pa bezwen anpil bagay. Achte ti machin nan, mete l devan lakay ou, mete a vann sou li. Men èske pou m bezwen pou m peye taks? Si w vle ou ka peye taks, si w pa vle, pa gen pwoblèm. Paske se avèk yon dilè w ap travay, se dilè a ki achte machin, se dilè a ki vann machin. Sèlman ou menm, ou bezwen lajan pou fè l. Kisa w ap tann pou kòmanse? 2024 p ap 2025. So, leve pye w, ane a sanse fini. Biznis machin nan, èske gen pèd? M p ap ba w manti, m p ap reponn ou gen pèd, men, li pa mal. Li pa mal. Ede yon moun achte yon machin nan auction tou, pa mal. Jan w vire l, jan w tounen l, gen ti bwas ladan l. Kisa w ap tann pou kòmanse? Èske w vle se mwen pou al chèche w lakay ou pou m fè w kòmanse oubyen ou deside kòmanse? Ebyen, pataje videyo sa, like videyo sa, mete nan favorit ou. Kat auction nan, rele m kounye a pou li. Telefòn nan nan pwofil la. Al fè sa. Anyen pa deranje nou, paske biznis pa gen manti nan sa.